Sa fèt, sa fèt, se Dr. Dread, Dr. Dread retounen nan kay la, nou fè yon transfè de Bitcoin avèk MonCash, ok. Menm jan nou vann MonCash Bitcoin, nou vann Bitcoin ni MonCash tou. Ok, sa se yon transfè ke yon moun sou Binance voye yon kòb pou nou, yon 100 konbyen dola, yon 102 dola. Li voye pou nou sou Binance, yon 103 dola. Epi nou fè, apre frè a, nou fè l jwenn li. Nou fè l jwenn li Ayiti, ok. So, se te 0.00236871 BTC Bitcoin. Nou konnen Bitcoin e konsa l ye, se pa 0 l kòmanse. E nou al sou aplikasyon nou konvèti l. So, li bay 103 dola ameriken. Ok, pa bliye gen yon aplikasyon sou Play Store ke nou devlope, paske Dr. Dread se devlopè l ye. So, nou businessman, nou devlopè tou, nou antreprenè. So, gen yon aplikasyon sou Play Store ki rele Bitcoin and Dogecoin Calculator. Men, li fè Bitcoin, Dogecoin, Dogecoin, Ethereum, Ethereum, Dogecoin. So, kòm se sa yo pi popilè, nou mete non sa yo paske e sa k pi popilè. Men se pa sa sèlman li fè. Ok, moun nan ban nou an 103 dola Bitcoin, nou ba l 9500 goud. Donk nou ba l 95 dola apre frè yo. So se, ann gade pou nou wè konbyen, so se 103 mwens 95. Wow, 103 mwens 95. So gen 8 dola frè. Ok. So moun nan ban nou Bitcoin epi nou ba li MonCash. Ok, sa se yon lòt sèvis nou te bay, Cash App MonCash. Men nou bay sèvis Bitcoin MonCash tou. Ok. Lè sa Bitcoin nan ta 43 000 dola, men pou kounya m kwè Bitcoin nan a 38 000 dola. Ou konnen Bitcoin nan toujou ap moute desann. M kwè Bitcoin nan a 38 000 kounya. Si m pa twonpe m, Bitcoin ya la 38 864 jodi a ki se 7 mas 2021. Men li te avèk, li te plis, li te avèk 43 000 lè nou te vann li an. Ok. So, sèvis sa rele Bitcoin MonCash, ok? Si w bezwen sèvis sa, si w gen Bitcoin ou bezwen vann li, ou ka ekri nou sou 44, +1 443 585 09 70. Ok? Epi tou, ou ka al sou paj Facebook nou an, ki se Dr. Droid. Depi w tape Dr. Droid sou Facebook, w ap jwenn nou. Nou toujou poste tout sa nou fè sou li. Sou paj Facebook sa, nou toujou poste tout sa nou fè sou paj Facebook sa. Ok? Oh, ok. Donk, pa bliye telechaje aplikasyon sou Play Store. N ap kite lyen an deskripsyon videyo a. So, se kote nou voye MonCash lan bay moun nan. E nou fè sa 1 mas. Epi tou, se kote nou konvèti l tou pou nou wè konbyen Bitcoin nan egal an dola. Konbyen kòb pou bay moun nan. So, gen frè. Se sèvis li ye, se pa yon sèvis gratis, gen frè. E frè a pral depann de konbyen kòb w ap vann nou. Ok? Se te videyo sa nou te pote pou ou jodi a. Se videyo ki pale de Bitcoin MonCash. Menm jan nou vann MonCash Bitcoin, nou vann Bitcoin MonCash tou. Ok? N a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Pa bliye swiv nou sou Facebook ki se Dr. Droid. Ekri nou sou +1 443 585 09 70 si w bezwen rantre an kontak avè nou. Epi pa bliye telechaje aplikasyon ki pèmèt ou konvèti Bitcoin an dola, dola an Bitcoin, Bitcoin an Dogecoin, Bitcoin an Ethereum, Ethereum an Bitcoin. Ok? Se te Dr. Droid, n a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Ciao, ciao, bye bye.